kouri m ap kouri la, papa. Granmoun. Ki valiz mwen pa pran? Gade mwen. Kot valiz ou menm? M pa pran valiz. Poukisa ou menm bòdè? Baz? Ah, li di m si mwen menm bòdè. Kot valiz ou? Ah, m vini m pa pran. Yo, ou fre la wi baz. Sendomeng nan ti nan mouda. Non, ou pral fè fòm, ou pral fè fòm. Sendomeng? Wi. Baz. Kote Hilux sa te ale mesye a Mastè? M kwè m tape moto vin la pou Mastè pou ta gentan ale mesye. Men fon krèm nan. N ap ba l, men yo, e mezi pwòp vwayaj la pou li ba li menm. M pa kwè. Ah, ok. Oh, Wedin! Wè, wè, gen la, gen la, mesye, gen la, gen la. Wè, wè, wè. Oh, man, mwen m ap tann ou pa fia. Non, monchè, m pa wè. Gen, mesye, gen. Yeah, yeah, yeah. Ti manman. Gade. Kounya la, se boukoum nan n ap ret tann la, paske mwen m p ap ba w manti, mwen menm kòb mwen deyò, m te sipoze wè misye gentan parèt la deja. Wi monchè, misye te sipoze la anvan menn. Oh, misye te sipoze la anvan menn. Wi men, oh, men ou pa gen telefòn sou ou menn? Ou pa gen nimewo misye? Nou pa gen nimewo misye non menn. Pastè, misye di nan machin nou pral. Bon, poukisa se la nou vin reyini menm? Monchè, m wè sa enpòtan, mwen sa enposib vre. Bon, sa ka rive nou pa gen papye. Mwen m pa ka, mwen m pa ka, mwen menm pa pale pou mwen, lajan m nan, lajan m nan fè l nan di, paske lajan m nan di. Paske yo di nèg sa yo blofè yo ye, yo di nèg sa yo blofè yo ye. Antoulèka, men pasyan la. Mesye, se Sendomeng. Mesye, sa gen, sa gen. Gade, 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 mesye. Kite nou fè sa vre. Mesye, Mastè Flo! Mesye! Mesye, monchè, eskize mesye. Junior, Master Flo, nèg yo se kouzen m yo ye. Monchè, rezon sa ki fè nou wè m kouri vin la, vin di mesye yo, si se mwen, si se mwen menm ki yo menm, m pa fè vwayaj la, vwayaj la pa bon pou nou. Paske m fè yon revelasyon, m wè vwayaj la pa nòmal pou mesye. Se sa k fè m deplase m pou wè m tout tèt, si m veye moto m vin la. Yo baz, wè misye, misye vant li plen, yo, misye e kraze l vin kraze e bya, wi men. Mwen papa, mwen pa pran pawòl Nadji, m pa pran pawòl pèsòn. Poukisa, poukisa lè Jovenel t ap mouri a Bondye pa t gentan di Jovenel t ap mouri? Kounya se nou menm ki pral chache lavi. Lè Mikaben, e lè Mikaben t ap mouri, li pa t ka voye vin di Mikaben t ap mouri. Bondye pa wè byen, Bondye avèg monchè. Kòman fè se nou pou Bondye? Yo, yo, tèk, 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 men ann ale, men ann ale, lè a rive, men lè a. Nou pa ka konprann, nou pa ka konprann sa m ap di. Mesye, nou pa ka konprann sa m ap di kounya la menm. Nou pa ka konprann sa m ap di kounya la. E mwen k ap mennen nou, fò n fon poze. Ban m nou bagay. Èske komisè a sot di la talè a la, gade pou wè, a bon tèm, gade byen pou wè èske w wè gen limit ou la, gen limit. Baz! Mesye, e pa yon barak nou pral pase non, e pa yon barak nou pral pase non. M pa di, e machin n ap nou pral pase. E machin, machin, machin. Menm avyon nou te vle machin. Wè, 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 m pa malfektè. Mesye, mesye, gade yon soulye nan pye m, gade yon soulye nan pye m. N ap anreta, mezanmi, nou ta sipoze gentan ale. E tan nou l ap fè nou pèdi la wi. Tout tan sa n ap fè avè l la, e tan n ap pèdi. L ap fè nou pran tout tan jis pou nou rete. Gade pou nou wè. Wi, e tan n ap pèdi wi. Nou ka pa konprann sa m ap di nou kounya la. Men yon lè n ap konprann sa m ap di nou. Ou wè kote sa pase, ou wè kote sa pase, ou wè kote sa pase, ou wè si w pa bezwen san koule. San koule sou la. Tout sa mesye, mesye. Bondye fè yon gras. Yo, mwen mwen mwen. Gade wi men, kòm ti dam nan te di w al benyen, e ben pou al benyen tande baz. Frè m, ou p ap ka konprann sa m di w la. Pi devan w ap konprann sa m di w la, sitwayen. Yo, ale, ale. Bondye ap fè nou gras mesye. Bondye ap fè nou gras mesye. Se ke Bondye fè nou gras. Si misye sot jis Tigwav, li peye moto vin la a menn. Misye, fò n pran sa an serye menn. Kisa nou pral pran? Sa vle di ou pran pawòl misye a vre? Monchè, monchè, sa misye di a menm. Non men, men pa jan peyi a ye la papa, m pap ka rete ladan l vre baz. Si w vle rete a misye. Monchè, mastè mwen menm ban m al. An ou mèt al pale a misye menm. Mesye, mesye, ale. Apa te jis ki menm nan pale li. Sa w t ap di a misye dèyè a? Ah, m tounen misye di pral di misye yon bagay. Mwen mesye, m p ap tounen non mwen. M p ap tounen non mwen. Li pè, li pè, li pè. Monchè, se yon revelasyon m fè pou nou, m wè bya pa rive menm. M wè bya pa rive, bya gen pwoblèm nan wout. A di kòmsi si nou pa pase bagay nou, kòmsi bya pa ale dwat. Se rezon sa ki fè mwen menm, m sote moto nèt, wap fè revelasyon, m vin kontratake moun nou nèt. Yon fwa ke nou pa resevwa m. Misye te di nou konsa se nan machin. Non, sèvitè, se yon revelasyon m fè, m ba nou revelasyon, moun pa konn. Sa se a Bondye pou n al fè. Bon, tande, Wilson, e kouzen m ou ye, tande. Men kisa w ka fè pou mwen? Kòm. Wi, sèvitè, mwen pa ka fè anyen pou ou. Yo ban m revelasyon, m ba nou revelasyon, m pa resevwa. Sèlman sa m ka di sèlman sèvitè, kèlkeswa sa k ka rive, di Bondye fè w gras. Paske sèlman Jezi sèlman k sove moun senpleman. Frè m, tande. E pa ale m ta ale, m te ka ret nan peyi m. Men peyi a pa ofri m anyen menm, m oblije menm, m oblije. Sèvitè, m pa ka di w, mwen se Dye, Dye di w, sèvitè sa se ou k konnen. E kèlkeswa sa k te ka rive w, di Dye fè w gras. Anben ok, m pa gen pwoblèm. Sonje, m te pote yon revelasyon ba nou. Anben pa gen pwoblèm. Sèvitè mwen m ale. Anben ok, mwen m ale. Oh, gad valè mesaj m gen non mesye. Depi maten pitit la pati l al Sendomeng, li pa janm di m si l rive a si l pa rive non. M pa konn si l rive, m pa konn si l pa rive, petèt li pa rele. Wey, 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 ban m di w anyen. E kote di konsa yon ti machin ap annik fèmen pou nou pran machin. Wi, wi, non. Èske sa fè m mal la? Non, bagay sa pa bon non, mesye. Sa pa bon, mesye. E kòb nou pran ki deyò a? Sa pa bon. Mwen m gentan mache, mwen m gentan mache twòp la mesye. Oh, oh. Pye m gentan fè. Non, monchè, ba yo pa konsa menm. Non, ba yo pa konsa menm. Non, yo pa konsa menm. Oh, oh. Non, abiman sa se bon. An tande l, an tande l. Nou konnen nan domèn nan, nou nan domèn nan. E li k ap mennen nou, mezanmi. Fò nou pridan, mesye. Kite m pale avè nou, mesye. Nou pa gen papye. E fò nou pridan, mesye. Fò nou pridan. Mesye, fò nou gade m tou. Nou pa gen papye. Èske nou gen papye? Nou pa gen papye. Sa vle di ke la, m gon ti bouk la. Nou pa konn sa k rele bouk lan. Sa vle di m gon ti kadje la, bagay sa yo. M ap pran, lè m fin pran, sa vle di ke yon ti bout rak la, sa vle di yon ti bout rak. Kisa ki rak la? Rak, bout plenn, yon ti bout plenn. Rak, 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 yon ti bout plenn n ap janbe. Lè nou fin janbe, epi nou ap pase nan pran machin pou n ale. Mwen pa konn mache la menm. Letènèl est mon berger. Hey, sèvitè. Oh! Kote w pral la? Sa k ap fèt, patnè m? Monchè, bò Yolanda m pral la wi, menn. Sa w pral fè bò Yolanda? Monchè, ou wè la, m wè w la l tou bon, menn, pa k se m wè w la. Monchè, gen pwoblèm ki genyen. E DG pa fò DG ye? DG m se fò DG m se. Wi, e frè m DG ye. Master Flo, Yolanda e manman l. Kounye a, moun konn nèg yo pral Sendomeng. Tèk Tèk pral Sendomeng, Tèk Tèk vin chache nèg yo, m tande l pral Sendomeng ansanm avèk nèg yo. Kounye a, mwen yè swa m dòmi. Antanke sèvitè Bondye, m fè yon revelasyon pou nèg yo. M wè nèg yo ale, nèg yo pa rive. Kounye a, mwen menm m peye kòb moto men, m kouri rive nèt sou fwontyè. M jwenn bya poko deplase vre, m konn kot bya yo konn reyini. Paske w konnen nan tan lontan, m konn al Sendomeng ansanm avèk nèg yo tou. Kounye a, m kouri dèyè nèg yo. Lè m rive, m jwenn nèg yo, nèg yo poko deplase. Gon yon ekip, gen fi ladan yo, gen gason ekip. Men se pou Master Flo ansanm avèk DG Mix m te fè rèv la. Ki rèv m fè? M wè nèg yo prale, nèg yo pa rive. Kounye a m esplike nèg yo, ah! Anderson bon m bourad baz, Anderson pouse m, m manke tonbe, Anderson. pèsonn di m konsa, o, e si se mwen menm sèlman Bondye ka pale ansanm avè, poukisa Bondye pa t di m konsa lè Jovenel Moïse t ap mouri a, o, lè Mikaben t ap mouri a, o, poukisa kisa m pa t gentan di sa avan nèg sa yo te mouri, o, jan se pou yo m fè rèv, o, genlè se vle m pale yo a silvouplè. Mwen menm, nèg yo pa anyen pou mwen, alèz m alèz ansanm avè nèg yo, nèg yo kouzen m nèg yo ye. Mwen sa pa itil mwen anyen. Kounye a m pral di m Pastè Flo sa kòm kou travay la kòm depi m se fò depi m pa konn kisa w ka fè si w ka rele yo m pa konnen. Mwen sa pa enterese m ankò menm ale sèlman m te pral di m Pastè Flo sa sèlman lè fin di a m. Frè pa m se jan w wè m di w la frè pa m. Kisa menn? Jan w wè m di w la sèvitè. Jan nèg sa eskanmòtè kisa menn sa w di m la? Jan w wè m di w la. A m pa kwè e verite, m pa kwè e verite. Kisa? Ou konnen m p ap bay manti m konnen sèvitè Bondye men m p ap bay manti. Nèg sa se yon vòlè eskanmòtè nèg sa ye wi. Wè. M pa konnen si w pa rele, kòm misye gen telefòn nan men, kòm nou konn nimewo misye, misye abitye ale avèk moun, kay Yolanda prale, m pa konnen, degaje w. Sa w fè ansanm avèk misye, w al fè l, mwen m pa konnen. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Mwen la wi, mwen la. Ah, ou la? Wi, m la wi. Ah, ok, ok, ok. Oh, manmi Yolanda, e ou m te bezwen la wi. M wè w gen chèz la, m tou pran chèz. M p ap tèlman fè twòp reta non, e ou m te bezwen la. Kòman w ye la? M pa pli mal non, e ou menm? Ah wè, nou pa twò pli mal non. Nou la dousman, nou pa fè bri non. Oh, m pa janm wè w. Bon, rezon k fè m vin la e Yolanda, ou konnen, m konnen Mastè Flo pral Sendomeng. Mastè Flo Junior, pitit ou a. M konnen l pral Sendomeng. Bon, yè swa m dòmi, m fè yon revelasyon pou yo, m wè yo ale Sendomeng nan, yo pa rive. Kounya mwen m gentan kouri, m pran, ale m fè revelasyon nan aswa. Tande maten an la y ale. Mwen m gentan kouri maten an la, m pran yon moto, m al kontre ansanm avè yo sou fwontyè, m esplike yo revelasyon. A di pou yo ta tounen lakay yo, pou yo ta ale. Paske m wè yo ale, gen arete nan wout, yo pa rive. A di m wè gen pwoblèm ki pase, yo pa rive. Kounya lè m kouri m al di yo, m kouri, oh, boukong sa ban m bourad. M tande w ap fè l pèdi kòb li, l ban m bourad, li pouse m. Kèt mesye, fò m ta rele nèg yo la wi. Fò m ta rele wi mezanmi. Fò m ta rele nèg yo la mwen. Kèt, m pa jwenn nèg yo non, sa m ta fè la? Mwen, fò m jwenn nèg yo la. Yo ban m bourad, yo pouse m. Lè m wè sa, se yon byen m ap fè pou moun. Kounye a mwen m byen ansanm avè w la, m vin esplike w sa. M pa konn si mesye yo rive a si yo pa rive. Si yo rele w yo di w yo rive oubyen si yo pa rive. Mesye yo pa tande m. Mesye yo, yo pa rele w pou yo di w si yo rive a si yo pa rive. Non, yo pa rele m non. Men si w te fè yon rèv konsa, se mwen pou te vin di sa, frè Luckson? Non, mesye yo te gentan pati ale nan lè m leve a mesye yo te gentan ale. Mwen se sou fwontyè m al kouri m al di mesye yo sa. Yo pa resevwa m, yo pouse m, yo di m konsa o, poukisa lè Jovenel t ap mouri a, m pa t gentan di sa anvan, o si se mwen sèlman Bondye konn bay rèv, o poukisa lè Mikaben t ap mouri a avan è la a m pa t di sa. Yon pakèt pawòl mesye yo. Enben sè m nan wè se sa m te vin di w, m wè m pa ta ka rete m pa vin di w sa, paske dèfwa lè bagay yo rive kwa lè w pa di moun nan sa pou w ap vin di moun nan, li pa fè sans. E sa m te vin di w sèvant, m ale nenpòt sa k rive w a fè m konnen. Enben w ale? Mwen m deplase, sa m te pase di w. Oh! M ale, m pa konnen. Ti mesye sa yo mechan. Bon, m pa konnen. E boukong nan k fè sa. Sa e si e pou boukong nan te gen lè m di yo sa e pou boukong nan te gen tounen, boukong nan pa tounen. Li pa tounen pou l vin di w sa. Li pa tounen pou l retounen vin a mesye yo. Anben ok, anben m pral rele w m wè. Anben ok, pa gen pwoblèm. M rele w nenpòt sa k tou pa fè m konnen. Ok. Misye ap vin di m li fè rèv. Jan m wè misye la, ki rèv li ka fè? Kè l ki grenn wi. Se Domeng li bezwen ale tou wi. Te l di w li fè rèv, li fè rèv. Hum! Ki bò? Misye genlè te dòmi san kouvri, l ap vin di m li fè rèv. Ki rèv li fè? M pa ka pèdi tan, m ale. Bon, jan ka sa prezante la, kisa m ta fè?